Bonjou, bonswa tout moun. Jodi a nou pote yon lòt videyo pou ou. Pa bliye ke ou sou chanèl Valdy Dorcéus la, chanèl ki toujou ap pote videyo pou ou. Nou pral montre ou yon reyalite kote ke yon moun tounen yon towo bèf. Sa pase Dèlma 17 sou wout Aryopò a kote towo bèf sa a li menm li bloke lari a, pa t genyen moun ki te ka kenbe li. E ou konnen pa gen anyen ki difisil pou Ayisyen fè nan ka defèt yon moun, yon moun ki ap fè efò, yo ka defèt li nan yon segonn. Pou boule kay, pou boule machin, pou fè manifestasyon, nou bon pou sa, men pou konstwi, pou nou fè yon bagay ki pozitif, li difisil pou nou fè sa. Alò, w ap wè kòman e nou pral montre w kòman towo bèf sa li menm li t ap revandike, li t ap ponpe, li t ap voye pye sou moun ki t ap kenbe l yo. Sa vle di ke yo ta pral tiye li, men li menm se yon moun li ye, men yo fè l tounen bèf. Ok? Alò, konsèy pa m pou ou nan videyo sa a, e ki kote ou menm ou kanpe? Èske se nan Satan oubyen èske se nan Bondye? Si ou nan Bondye, toujou kenbe pye Bondye w di. Paske se sèlman lè ou nan Bondye, lè ou pran Jezi kòm sovè pèsonèl ou, grimas sa yo pa ka rive w, yo pa ka fè w tounen okenn animal. Ok? E ou menm tou, si ou deyò, ou poko asepte Jezi kòm sovè pèsonèl ou, nan mande w, pa gen tan ankò. Gade tout sa yo k ap pase, epi ou menm ou rete w ap jwe. Sa vle di ou pa bay vi w enpòtans. Alò, pa bliye ou se Ayisyen, depi w ap viv ann Ayiti oubyen ann di ke ou se Ayisyen, tout bagay ka rive w. Ok, men depi w nan Bondye, ou asepte Kris vrèman, ou pa yon pye anndan, yon pye deyò, pa gen anyen ki ka rive w. Sa se ti konsèy ke n ap pote pou ou nan videyo sa. Nou pral gade videyo kote e reyalite a te pase a. Alò, nou p ap fè videyo a tèlman long pou ka jwi videyo sa. Ou menm tou ki pa t ko abòne avèk chanèl Valdy Dorcéus la, n ap mande w abòne avè l pou w ka ankouraje nou, pou nou ka toujou pote bèl videyo pou ou chak moman. Ok, ann tande kòman aksyon sa a li menm li te pase. Avanse sou li, li gade. Tout pyel te mare, li di li pèsonn atè deja. Yes, ap gen la. Pèsonn atè deja, sa se final la kòd la. Yo pral bat yo kòd la. Ay! Men ni bat. Men ni! Men ni bat. Èske nou wè la? Sa se istwa yon bèf. Nan Dèlma la, sou wout ayewopò a, pa gen moun ki ka kenbe, pa gen moun ki ka pwoche sou li, pa gen moun ki ka pwoche sou bèf sa. Li fè son moun atè deja. Mwen menm la, m ap siveye m la. Bon, li lage, li lage, li lage rara, li lage rara. Li lage rara. Hey, gade, moun nan gonfle, mesye. Bèf la lage rara. Li jete yon nèg motosiklèt. Ebyen, se yon moun k ap pwoche sou bèf sa maten an. Pa gen moun ki ka pwoche sou bèf sa. Pa gen moun ki ka pwoche sou bèf sa. Nan Dèlma 17. Nan Dèlma 17 nou ye la. Zanmi oditè, oditris, telespektatè, m ap fè nou viv istwa bèf sa. Mwen m ap jere m la wi. Jere m ap jere m la. Sa kamyon ap fè la? Sa kamyon ap fè la? M ap jere m la. Chofè machin sa vle kanpe kawotchou a dirèk sou kòt bèf la pou l wè si y a kenbe l. Li met kawotchou a sou kòt bèf la. La, li met kawotchou a sou kòt bèf la. Kounye a, se kiyès k ap vini bò kote bèf sa pou mete kòd la lan kou l? Mwen l ap veye m la. Ban m rale kò m papa. L ap gade m wi. M oblije, m oblije kanpe lwen. Byenke m ap fè nou viv sitiyasyon an, men m kanpe lwen. M kanpe lwen. Bon. Kòd la soti sou kawotchou l. Sa vle di la, ok, y ap plase, y ap plase kawotchou a sou kòd la. Ya! E bon, li soti, soti, soti. Ok, ok, la. Non. Bon, la, yo kenbe kòd la. Yo kenbe kòd la, y ap rale. Bèf la, bèf la ponpe. Bèf la ponpe. Si kòd sa kase, nou gen, nèg yo gen pwoblèm. Si kòd sa kase, yo gen pwoblèm. Men istwa bèf la, men istwa bèf la. Bèf la ponpe, bèf la ap goumen. L ap goumen ak kawotchou a. Bon, bon. Yo kenbe l la. Yo kenbe l la. Yo bare l nan machin nan la. Y ap rale l, y ap rale l. Y ap rale l. Mwen m la pou m fè nou viv istwa sa a. Istwa bèf sa a. Nan Dèlma 17. Sou wout awopò a. Men ni. Bon, koulye a, yo pral wè si y a mare l pase yo pase kòd la. On istwa bèf m ap fè la. On istwa bèf. Ay! Li tire yon kout pye. Li tire yon kout pa. Haw! Haw! Anben avanse. Haw! Haw! Atansyon! Atansyon! Ah wi. Se pou n avanse. Ah, men kout pat. Ah, ap bay pwoblèm machin sa yo. Tchaw, y ap mare l la. Ay, menm jan avèk istwa Pè Bawon lan Tòbèk. Yo mare l la. Bon. Kounye a la yo petre l la. Ah! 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 Bon, kòd la kase. Kòd la kase. Kòd la kase. Bon. Kòd bèf la kase. Kòd bèf la kase. Kòd la kase. Bon. Men gaga. Ah, yo te gentan pase yon lòt kòd. Kontwole w zanmi m. Bèf sa jan m wè l la. Bèf la mete moun sou de ran. Bèf la mete moun sou de ran. Nan Dèlma 17, sou wout awopò a. E yo di m li vide moun atè deja. Men istwa bèf la. Se sa. Mwen m kanpe lwen. Nan dirèk depi Dèlma 17 sou wout awopò a, m ap fè nou viv yon istwa, yon istwa bèf rachte epi al tiye. Bèf sa a, Pou nou fè kreye yon panik, kreye yon evènman sou wout awopò a. Mèsi. Yo jennen l la lon machin. N ap avanse prè l. Paske yo mare l la. Nèg yo pè. Retire moto a pou mwen tanpri. Retire moto a, retire moto a la pou mwen. Pou mwen monchè, pou mwen li ye. Gade misye. Gade. Retire moto a la pou mwen. Machin pa frape m. Ou kapab? Vin kenbe pou mwen, vin kenbe pou mwen. Kenbe l konsa. Mirak. Sa se yon mirak, ou konprann? Yon bon bèf li ye. Sa genlè se yon mirak. A vle di nan moman la e mwen t la, ou konprann, se yon mirak. Oh. Mirak. Kote chèf la? Ey, gad jan jere bèf la non. M ap chache bon ang pou m montre nou istwa bèf la. Bon! Bon! M manke touye moun sa yo wi. Ha! M manke touye moun sa yo. Mesye, bèf sa koz yon moun mouri la wi. Ey, bèf sa koz yon moun mouri la jodi a wi. E pa ti evènman non. 3 moun. Bay travay monchè. Le deranje kò, oh, sa gen la. E mon dyab. Yo, pase non mèt la! Ey, kot moun k ap tiye l la? Kot moun k ap tiye l la? E pa ti evènman non. Genlè yo ap kore l avèk yon machin la. Y ap kore l avèk yon machin. Y ap kore l avèk yon machin la. Y ap kore l avèk yon machin la. Y ap kore misye avèk yon machin la. Yo mare pye l, yo mare pye l. Y ap kore l avèk yon machin la. Kore l, kore l. E kraze yo pral kraze l pou l mouri. Y ap kore misye avèk yon machin la. Yo pral kraze l. Bon, lòt patizan chofè a pa dakò pou yo kore bèf la ak machin nan. Kenbe yo ki pa ka kenbe l. Kenbe yo pa ka kenbe l. Yo pa ka ba l yon bal. Bon. Woy! M ap montre nou evènman la. Ban m pran ang sa, ban m pran ang sa. Atansyon chofè, atansyon. Eh! Nèg sa, ou pa pridan. Men istwa bèf la nan Dèlma 17. Eh! Eh! Bon, bèf la touye m jodi a. Ale rapid. Monchè, kòd se sa. Men istwa bèf la nan Dèlma 17. Talè al manke touye misye. Wè tout pwèl misye dekale. La yo pran la, la men fon bagèt de bèf la. Yo mare pye l, yo mare de pye l. Gen bèf ki sovaj. Sa yon moun li ye monchè, sa pa bèf. Wi, wè dlo ap sot nan je l. Montre nou istwa bèf la. Ya! Yo mare, yo mare, yo mare pat li. Machin yo anpeche m pran bon ang. Ou konprann? Bon, yo mare, yo mare de pat li. Yo mare l, yo mare l la. L ap bay san lan nen paske li gon fè lan nen l. Ah, yo leve de pye misye anlè. Li pa ka fè anyen la. Tèt li la wi. Kòmsi l ap bagay Richard ou kouri. Jiska prezan nou nan Dèlma 17. N ap fè nou viv istwa yon bèf ki brital. Nou an dirèk depi Dèlma 17 ak radyo Tele Makandal. Ya. La, li pa ka fè anyen la. 1, li tonbe. Yo lage l atè la. Li atè. Obeyi. Obeyi. L obeyi la.